Eske nou te konnen nan moman sa m ap pale a la, Pewou gen yon refijye ki gen plis ke 2000 Ayisyen ladan l? Ebyen se sa m pral esplike nou jodi a. Ou menm k ap gade videyo sa, li enpòtan pou w ret gade l jiska lafen. Ou menm tou ki poko like paj sa, pa neglije fè sa, sou paj sa w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou. E pa bliye okjetif mwen se pou m kapab enfòme w de tout sa ke ou pa konnen. Ou menm ki bezwen enfòmasyon ou kapab ekri m lè w vle, lèt fè w plezi mwen toujou disponib pou m fè w repons. E si tout fwa ke w wè m pran yon ti tan avan m fè w repons, pa bay tèt ou pwoblèm, se paske mwen poko wè mesaj la. Nenpòt lè m wè mesaj la m ap fè w repons kanmenm. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm kap gade videyo sa ki renmen travay la ki ta renmen banm sipò ou, kòman ou kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisner Delcius gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne asire ou ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab edem fè travay la. Nou tout konnen deja nan moman sa map pale a la anpil moun bezwen kite chili, anpil moun bezwen kite brezil, anpil moun ap kite kiraso, anpil moun ap kite giyàn pou yo kapab antre meksik, pou yo kapab travèse kote nou tout konnen an. Men moun ki sòti brezil, chili yo moun sa yo lè yo rive sou fwontyè pewou, ebyen pewou bloke moun sa yo. Sak fè Pewou bloke moun sa yo? Ebyen ret gad videyo sa jiska lafen pou kapab tande tout sa mwen pral esplike nan videyo sa. E mwen kwè enfòmasyon sa lap vrèman enteresew e lap bon pou ou anpil anpil. Nou tout konnen deja Brezil se yonn nan peyi ki plis frape nan Amerik la. Nan peryòd pandemi sa nap viv la. Ebyen yon moun kap sòti Brezil pou travèse Pewou kounya ebyen Pewou kounya oblije metew an karantèn. Ebyen nan moman sa map pale a la ebyen refije Pewou chaje avèk ayisyen. E Pewou pako janm libere ayisyen sa yo yo menm pou yo kapab kontinye pakou yo. Se yon bagay tèt chaje. E de jou an jou plis moun ap antre Pewou. Pewou oblije metew an karantèn. Ebyen nan moman sa map pale a la gen plis ke 3000 ayisyen ki an karantèn Pewou. Pewou poko janm libere moun sa yo pou moun sa yo menm yo kapab kontinye pakou a. Ebyen ou menm ki kòmanse gad videyo sa, kontinye gadel jiska lafen poum kapab esplikew kòman yon moun kapab kite refije Pewou, ebyen pou kapab kontinye pakou sa. Depi lè maladi sa te kòmanse nan kòmansman ane 2020 an ki sot pase la, ebyen Pewou se yonn nan peyi ki te toujou ap jennen ayisyen sa yo nan fason pou yo pa travèse Ekwatè. Ebyen aprè li te vin bay ayisyen sa yo pase, ebyen kounya li retounen menm jan ankò. Yon moun kap sòti Brezil pou antre Pewou kounya yo metew an karantèn. Ebyen nan moun kap antre Pewou yo la gen anpil nan moun sa yo ki pa menm jwenn kote pou yo dòmi ebyen se nan lari a yo oblije fè lè a pou atake yo jwenn yon ti taksi pou yo kapab fè yon bras pou yo kapab etire kò yo. Men bagay la vrèman konplike. Lè se pa Pewou, se Ekwatè. Lè se pa Ekwatè, se Kolonbi. Lè se pa Kolonbi, se Panama. Ebyen kounya, Pewou bloke moun sa yo, yo pa kapab kontinye pakou an. Nou tout konnen deja nan ane 2020 an. Gen yon pakèt moun ki te bloke Pewou, moun sa yo te fè plis ke 4 mwa Pewou, Pewou pa t janm ba yo posiblite pou yo travèse Ekwatè. Ebyen gen nan moun sa yo ki te menm oblije retounen Brezil e gen nan yo ki te rete, e moun sa yo ki te rete a m kapab di w moun sa yo kounye a gen anpil nan yo ki gentan rive Meksik e gen kèk grenn nan yo tou ki gentan rive Ozetazini. Ebyen kounye a bagay la vin retounen menm jan an. Sa vle di pa gen moun ki konnen. Èske Ayisyen sa yo, yo kenbe yo se pou yo kapab fè kòb avè yo oubyen se pou yo kapab depanse kòb yo te gen nan men yo? Oubyen se paske Ayisyen sa yo menm yo sòti Brezil, Brezil se youn nan peyi ki plis frape nan maladi an k ap ravaje mond lan, èske se pou sa yo oblije mete Ayisyen sa yo an karantèn? Sa vle di pa gen moun ki konnen. Kisa yon moun kapab fè pou pa antre nan refije sa? Ebyen mwen pral esplike w. Lè ou rive sou fwontyè Brezil ak Pewou, pafwa ou konn jwenn yon gwoup polis devan. Ou negosye ansanm avè yo, pou yo ba w pase. E lè ou rive pi devan w ap jwenn yon lòt gwoup polis, e sa yo, yo ka menm arive fouye w yo pran kòb sou ou. Ebyen kòman w kapab fè sa? Lè ou rive sou fwontyè a, ou p ap negosye a okenn polis. W ap jis rete pou fè lè a, epi w veye yon taksi e lè w jwenn yon taksi, ou kanpe l epi w negosye ansanm avè l, epi w ba l yon ti kòb ebyen yo pran. y al mete w nan vil Puerto Maldonado. Ebyen ti kòb sa ou ba yo a, ladan l yo menm y ap tou negosye ansanm avèk polisye yo. Se sèl fason ou kapab evite pou pa antre nan refijye sa a. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. E pa bliye pase sou paj Facebook mwen an ki se Tas Kafe le Maten. E sou paj sa a w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w tou. E sou paj sa a se sou li m pral lage nouvo videyo m pral lage yo. Ebyen ou menm ou kapab abòne avèk paj la, like li, pataje videyo yo. M ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa a. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade videyo sa a, m ap di w mèsi. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl YouTube lan, m ap di w mèsi. Kontinye sipòte travay la e Bondye p ap manke pa beni w pou sa. Ou menm ki poko abòne, pa neglije fè sa. Sou chanèl sa a, depi w kòmanse gade videyo, m garanti w, ou p ap regrèt ke w te abòne. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade videyo sa a, ke Bondye beni nou. M ap toujou la pou m vini avèk bon jan enfòmasyon pou nou nan bon ti mamit. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade videyo sa a, ke Bondye beni w, a la pwochèn.